Ou konnen baz mwen. E nou t ap pale pandan w te lòt bò, nou t ap pale de afè yon laptop ou t ap pot pou mwen, de yon kable bagay pou nou gade ti kout pelikil la nou gen nòmal epi ti boul nou bay. Men kòman bagay yo ye menm, di m non baz. Bon, ou konnen m p ap ba w manti non frè pa m. Ou konnen se afè pa m ke w ye, tout bagay yo la deja men se akoz e se sou lanmè ke yo pase. Sa vle di yo poko dedwane pou m vini ansanm avèk yo pou m kapab distribye ba timoun yo, ou konnen kòman ke bagay yo ye. Bagay yo la men, nou pote anpil bagay pou nou, bagay ap tonbe nan plat men nou mesi tout kote nou men. Espwa, e la m ta jwenn ou, kraze m, poze m, poze m. Espwa, kòman w fè fòkè konsa? Kot bagay ou t ap pote m mwen? Ou te di ou t ap pote yon laptop mwen, bagay mayo, jeans. Apa m tcheke w lakay ou, moun lakay ou pa la. Bon ou konnen men, tout bagay yo la men, yo la, m pa konnen bagay yo poko vini men, yo dedwane, m ap dedwane, yo poko dedwane, sa k Mwen razè, m kite madanm mwen lakay, mwen razè pòch mwen ane. Mwen menm sa, ou mèt lage sa nan men m. Kòm ou wè ban mwen, ou mèt ban m sa. Bon, ou konnen, sa pa yon pwoblèm pou mwen avèk ou, man. Ap gen, mesye, ap gen, ap gen, brother, ap gen. Ap gen dyaspora. Sa e, se 50 dola ameriken m ta achte l, m ap vin la, man. Beat la. Pa bezwen mil pawòl, ni twòp literati, ni anpil lirik dwòl pou evite rati. Lè m pa tande w. Jodi a se yon gran jou cheri, pou m pwouve w ke m renmen w, pou m pwouve w ke mari w renmen w vre, de tout sa ap di yo e manti. M vle fè w yon sipriz, m vle pwouve w ke mari w renmen w anpil. M konnen w renmen m cheri men ou fè m anpil. Paske vire tounen epi yon pakèt ti fanm nan katye a ou kite m san valè devan moun. Non, m vle montre w mari w renmen w jodi a, m vle fè w yon sipriz. Wi. M pa ka chita pou fè m sipriz la? Non, e kanpe pou kanpe. Monchè m pap baw manti non se sa kap pase menm chak swa m ni madanm nan ap bat mwen atè Loulou. Rasta, tripotay, depi moun tripotay yo touye w pou tripotay rasta. Men ou konnen e zanmi m ou ye men m pa ka pa pale avèw. Non, pa pase nan katye a, sa pou te bezwen konnen. Non, sa pa bon vre, sa pa bon. Nèg la e nèg zanmi w li ye, ou pa ka fè kout baton sou nèg la pou w touye nèg la. Wap kout baton, non, sa pa bon, m pa renmen l. M byen avè nou, mwen m pa byen avè nou devan, m pa byen avèk ankenn nèg devan madanm mwen. Non, e pa sèl fanm sa k genyen mesye, ou pa ka fè kout baton. Oh, ou te touye nèg la. Ou te Ou te touye nèg la. Enben, jwenn kot mwen la mesye, nan madanm mwen tou. Rasta, nan madanm mwen tou. M pa ka nan madanm ou e zanmi m ou ye men. Non. M ka pale ansanm avè w, m pa ka nan madanm ou. Si nan madanm mwen, di m non nan. Kòman fè? Bon, ki bagay wap fè la kote dyaspora? Nou tèlman sipriz, pa fèmen je. Oh! Kisa cheri konsa? Mwen menm vre. Sa pou ou fè bon cheri, ou fè bon. Mwen rankontre lanmou depi lè m te rankontre w. Santiman mwen met chapo ba devan bote w. W ap toujou rete nan kè mwen, nan kè mwen. Sa la nòmalman, m konnen se tout bagay se pitit la e pou mwen li ye. Vwala, vwala. Bonswa, bonswa. Bonswa, bonswa. Salut. Alò, nou menm t ap tann ou kounye a. Anfòm, anfòm. Nòmalman, dòk, e rezilta a ba yo, m te vin dèyè rezilta a pou mwen, si dam nan ansent pou mwen, dòk. Ok, pase pou mwen. Ok, dakò. Dakò, dòk, mèsi. Mèsi. Bon, e la m gen rezilta yo. M t ap tann ou depi maten, mwen pa t ka parèt. M fè tout sa m te kap, m te ka gen rezilta nan men m bonè. Men, sa m di w la, rezilta la e kòrèk, men dam nan ansent vre, men gen yon ti pwoblèm. Dòk, di m, di m, kòman sa ye, di m, dòk. Bon, ou konnen dam nan ansent vre, pa vre? Wi, m konn dam nan ansent, paske m ap viv avè l nan kay e m tande yon bagay de kwason, kwason tout tan k ap pale, aprè m vin bare l avèk nèg a e sa m fè anpil kont avè l anndan kay la. M vle konnen èske e pou mwen l ansent. Wè. M ap di w. Konnen nèg pa m ye. Dam nan ansent, men dam nan pa ansent pou ou non. Li pa ansent pou mwen. Kounye a, malgre tout mizè, malgre tout mizè m pase, tout imilyasyon, tout imilyasyon m pran devan paran m, se sa w pwomèt mwen jodi a? Cheri, dezole. Se pa t sa m te swete, se pa t sa m te vle, men dezole. Non, non. E tout pale m ap pale avè w anndan, ou di m ou ansent epi tou e pa mwen ou ansent. An, rezilta sa w ban mwen? Cheri, e pa sa, dezole. Se pa t sa m te swete. Men kòman m pral fè, kòman m pral fè viv avè w anndan kay sa? M p ap ka viv san ou. Fò gen pasyans, gen pasyans. M p ap ka viv san ou, pa kite m. Kòman m pral fè viv avè w anndan kay sa kounya? Kòman w pral viv avè m? Ou bon, e valè imilyasyon m pran nan men paran w, hein? Cheri, non. Valè imilyasyon paran w, papa w voye dlo sou mwen, papa w voye dlo sou mwen, imilye m, hein? Kisa m pral fè? Kisa m pral fè? Cheri, m p ap ka viv san ou. Ou konnen m p ap ka viv san ou. W ap oblije, m ap oblije kite kay la pou ou, w ap oblije al viv avèk nèg ou ansent, m ap oblije w al viv avè l. Sitwayen, eskize m, men fò gen pasyans pou sa. Men m gen rezilta la. M pase twòp mizè, dòk. M pase twòp mizè, m pran twòp imilyasyon. Se Max, se Max. Cheri, sa w vin fè nan kay la? M bezwen pale avè w. Men ou konnen m pa ka pale ansanm avè w lakay mwen. Ou konnen papa m la, m p ap ka pale avè w. Papa w la? Wi, papa m anndan, m p ap ka pale avè w. M p ap ka pale, fòk ou ale. M p ap ka pale avè w la. Kòman m ap fè? Papa, ale, ale, m p ap ka pale avè w. Papa, anyen. Kòman w renmen? Te kwè m di malandren sa piga l pile pye l devan pòt mwen, sa l bezwen la? Non, kòman w renmen m pè a, kòman w ye? Non m di w piga w pile pye w devan pòt mwen an. Pa pile pye w devan pòt mwen an, fè m pa wè w devan pòt mwen an. Fè m pa wè w devan pòt mwen an. Padone m, se pa fòt mwen, baby. Non, m pa santi m byen, non, m pa santi m byen. Tanpri. Oh, baby! Jezi, dòk, ede m, ede m, dòk. Chéri, réveille-toi! Kisa? Kisa se mwen? Poukisa tout sa m fè pa bon? Poukisa lè m priye w pa janm reponn, Senyè? Chéri, Pito m mouri depi lè m t ap fèt. Pito m mouri. Pito m mouri. M pa vle kontinye konsa. Men kot madanm ou? M kite bò nan lakay ap fè manje. Sa w di m la, la m al travay. M al travay. Mesye, malgre tout pwoblèm, Mawu ap bay kwapi. Tande non atis kwapi, sa pa enpeche mwen non. Ah, ou konnen, e non atis li, men mezire m avè non an, mezire m. Ah, enben cheri, ou konnen. Madanm, si madanm ou vin fache pandan n ap pale ansanm, ou konnen bagay sa te gentan pase deja. Non, bò nan lakay manje ap fè, ou konnen mwen chè, frè mwen, e Mawu la. Ba m nan travay, la travay, cheri. Ok, ok, cheri. Men ou konnen m toujou renmen w. Ahan, ou toujou renmen m. Mwen menm tou, m toujou renmen w tou, cheri. E sa, enben si mawola ta vin kote nou la menm, ki aksyon w de sa k te pase lòt jou a? E madanm ou, si l ta vin kote w la tou. Bò nan lakay, bò nan lakay. Ou konnen, ou konnen, fò l fè jalouzi. Sa k gen la, sa k gen la mesye? E la m pa wè sa w ap blo. Non, m pa blo, bòdè, m pa wè w menm. Sa k pase, sa k pase? Fò m vò nan zòt yo menm, sa k gen? Travay k ap kraze nèg yo menm. Dyaspora ale, l kite tout bagay nan men m nèt, e mwen menm k ap brase menm, tout bagay nan men mwen menm. Yeah, nego men, m konnen ou konn wè Max, ou wè Max nan lè ou menm. Max gen pwoblèm menm, e sa k fè m pa janm wè misye menm non. Misye depi lè l fin brase dyaspora relo a, m pa janm wè misye non, l lage m pa wè l non. Bro, m pa ba w manti, m konn misye brother, m pè misye nan lè a menm menm. Genlè lakay misye m al tcheke l, ou konprann? Tcheke l lakay li pou wè. Yeah, yeah. Nou pa ka pa tcheke nèg la menm. Yeah, e pa yon cho menm, n ap pale menm, m pral tcheke misye lakay. Bon, m wè w nan baz la pita menm. Pa, ah, yeah, pa yon cho, pa yon cho. Tcheke l, tcheke l. Yeah, yeah, ah. Pa yon cho, ah. Max! Wi. Max! Max pa twò byen non. Sa k gen la menm? Depi avanyè l endispoze, l poko janm ka revini. Kisa? Sa fè m pran misye nan baz la menm nan? Tèt chaje. Max! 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 Yo. Sa k pase menm? Cheri. Sa k gen Max? Di m non menm, sa k pase? Apa w gen bagay nan tèt tout bagay menm? Ou te fè aksidan? Ki bò m ye la? Lakay la ou ye cheri, lakay la. Ki bò m ye la? Lakay la ou ye. Kot doktè a? Doktè a cheri, doktè a pa la, lakay la ou ye. Kot, kot. Kòmsi te fè aksidan? Non, pa fè aksidan non, yon senp diskisyon ke nou te genyen epi l te tonbe. Kwapi? Yeah, sa ka fèt menm. Bon, nan baz menm. Yo, kot Berline, ou wè, ou wè, ou wè. Menm la cheri, kote w la. Kot rezilta yo, Berline? Rezilta sou tab la, bby, li sou tab la. M bezwen rezilta yo, kote yo, kote yo, m bezwen rezilta doktè a te bay rezilta gwosès la. M bezwen, m bezwen. Yo Max, di mwen menm, sa k pase w menm, w ap mande rezilta bagay, sa k genyen menm? Woy, m ap fè rapid pou m al fè manje pou l. Kiyès? M poko janm kwè sa. Li pa wè m non, li pa wè m, l ap pran plezi l ak fanm li, mwen menm m ap redi travay, m ap fè rapid pou m al, m pral pou li. Bravo! Oh! Sa pa madanm mwen? Non, e pa madanm ou, eh eh. Son zanmi cheri. Son zanmi, wi son zanmi. E fanm sa, e vye fanm sa. Madanm ou gen m sou telefòn nan. Eh, madanm, madanm, madanm. Fè fanm, fè fanm, fè fanm. Pale a mari m, fè fanm. Eh, non cheri, li pa janm te di li gen madanm. Enben ok. Non, non cheri, non, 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 non cheri. Non, non, non cheri, non. Men, men, pa fè sa, cheri, pa fè sa. Yo pale mal pou ou, yo vle fè mal pou ou. Men w ban mwen lanmou m pa t espere. Ou fè m konprann kisa lavi ye. Sa va fè mal san ou, li ka nòmal si nou pataje lanmou san mezire. Paske n gen twòp defi pou n leve. Yo pale mal pou ou, yo vle fè mal pou ou. Men w ban mwen lanmou m pa t espere. Ou fè m konprann kisa lavi ye. Sa va fè mal san ou, li ka nòmal si nou pataje lanmou san mezire. Paske n gen twòp defi pou n leve. Si w ka wè lavi mennen nan pye w, se paske ak ou m vle pataje. Sa anyen sou latè pa ka ranplase.